Frè m yo, mwen pa bezwen ekri nou pou m fè nou konnen ni ki lè, ni ki jou bagay sa yo gen pou rive. Nou menm nou konn sa byen. Jou Senyè a gen pou l vin sou nou tankou yon vòlò k ap vin nan mitan lannuit. Lè n ap tande moun ap di, gen lagè toupatou, tout bagay byen sou kontwòl, se lè sa a, san nou pa atann, n ap wè kòlè Bondye a tonbe sou yo pou detwi yo. Se tankou lè doulè tranche sezi yon fanm ansent. P ap gen chape pou yo. Men nou menm, frè m yo, nou pa moun k ap viv nan fènwa. Jou sa a p ap vin sou nou tankou yon vòlè, san nou pa atann. Paske, nou tout se moun k ap viv nan limyè, nan gwo lajounen. Nou pa moun k ap viv nan lannuit, nan fènwa. Se sa k fè, piga nou dòmi tankou lòt yo. Pa kite dòmi pran nou, kenbe tèt nou an plas. Se lannuit moun dòmi, se lannuit tou moun sou. Men nou menm, nou se moun k ap viv lajounen. Se pou nou toujou kenbe tèt nou an plas. Ann pran konfyans nou gen nan Bondye a ak renmen nou gen nan kè nou tankou yon plak pwotèj pou lestomak nou. Ann pran espwa nou genyen nan Jezi k ap vin delivre nou nèt la, ann mete l tankou yon kas an fè nan tèt nou. Paske, Bondye pa t chwazi nou pou nou te tonbe anba kòlè li, men pou n te ka delivre. Gremèsi Jezi Kri, Senyè nou an. Jezi te mouri pou n te kab viv ansanm ak li. Konsa, kit nou mouri deja, kit nou vivan toujou, lè l a vini an, nou tout n ap toujou ansanm ak li. Se poutèt sa, annou youn ankouraje lòt, youn ede lòt, jan nou deja ap fè l la. Frè m yo, m ap mande nou pou nou gen anpil respè pou moun k ap travay nan mitan nou yo, moun Senyè a chwazi pou dirije nou, pou ankouraje nou. Se pou nou gen anpil konsiderasyon pou yo. Se pou nou renmen yo poutèt travay y ap fè a. Se pou nou viv byen ak kè poze youn ak lòt. M ap mande nou tou, frè m yo, pou nou rele dèyè moun k ap fè parese yo. Ankouraje sa ki yon ti jan frèt yo, ede sa ki fèb yo. Se pou nou pran pasyans ak tout moun. Pa kite pèsonn rann mal pou mal. Okontrè, toujou chache fè sa ki byen youn pou lòt ak sa ki byen pou tout moun. Se pou kè nou toujou kontan. Pa janm sispann lapriyè. Di Bondye mèsi pou tout bagay. Se sa Bondye mande nou. Nou menm ki mete konfyans nou nan Jezi Kri, pa antrave travay Sentespri a. Pa meprize pawòl moun k ap bay mesaj ki sòti nan Bondye. Egzamine tout bagay byen, kenbe sa ki bon. Egzante tout sa ki mal. Mwen mande Bondye ki bay kè poze a pou l fè nou favè pou nou viv pou li nètale. Konsa, lè Jezi Kri, Senyè nou an, va vini, li p ap jwenn nou ak okenn defo, ni nan kò nou, ni nan lespri nou, ni nan nanm nou. Bondye ki rele nou an va fè sa pou nou, paske li toujou kenbe pawòl li. Frè m yo, lapriyè pou mwen tou. Di tout frè m yo bonjou. Bo yo pou mwen, tankou moun k ap viv pou Bondye konn fè l la. Tanpri souple, nan non Senyè a, li lèt sa a bay tout frè m yo. Se pou benediksyon Jezi Kri, Senyè nou an, toujou la avèk nou.